Fanatik Ketton Lapè yo, fanatik, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Bon, pa sèlman fanatik non, e tout ayisyen, an jeneral Badè, mwen salye nou, ok, m salye nou. E moun k ap pale ansanm avè w la, kòm nou konnen l deja, se Ketton Lapè. Ketton Lapè, se yon jèn atis k ap evolye an Ayiti, k ap fè yon pakèt bagay. Men, jan n ap gade nan videyo a la, n ap gade nou wè, nan tèt nou, nou wè yon kontenè, ok? Nou gade nou wè yon kontenè ki pote plizyè lòt machin sou li. Ki pote plizyè lòt machin sou li. Alò, n ap poze tèt nou kesyon, di bon, Ketton Lapè se yon aktè, se yon atis, yon moun ki konn chante, yon moun k ap evolye nan domèn sinema. Kòman l fè fè yon videyo epi m wè yon kontenè, yon background, ba, anpil, plizyè entèwogasyon, ok? Men mwen menm, kontenè sa w ap gade a, gen anpil bagay ke m pral di de li. Pa ke m pral di de li, men ke nou pral viv de li apati de videyo sa. Sa se travay yon jèn ayisyen, ok? Yon jèn ayisyen, mwen menm mwen se yon moun, bon, se sèl konsa m konnen m ka ede l, ok? Se pa sèl jèn ayisyen ki fè kontenè a m ap ede non. M ap ede peyi a tou, ok? Peyi a tou, sèl nan fason sa ke mwen santi m ka ede l, paske mwen sou entènèt la, ok? Mwen kreye fason sa pou mwen kwaze ansanm avèk jèn ayisyen an. Mwen wè travay li fè a, m twouve l pozitif. Mwen fè, mwen pran imaj la, alò mwen lage l nan, m lage l pou entènèt la. Sa vle di kèlkeswa moun nan ki konn valè yon valè, ki konn sa yon valè vo, alò ou menm mwen panse sa ap touche w kanmenm. Ou pa konprann? Alò mwen menm, se konsa mwen m ka fè l, ou konprann? Mwen m p ap just di se jèn nan m ap ede non, men m just ede peyi a kanmenm. Alò si gen yon moun ki konnen enpòtans ayisyen an, jèn ayisyen sa, ok, si gen yon moun ki konnen enpòtans li, alò nou gen dwa pale, nou menm ki pa konn sa n ap fè. Paske m pa gen nimewo misye nan tèt mwen la non, paske sitwayen an pa t vle pale, so li just di m pran imaj la, eksetera. Mwen pran imaj la, m panse n ap jwenn nimewo sitwayen an nan videyo a. Epi non m se Ketton Lapè, epi bòt nou ka kominike pou si nou ta bezwen fè plis bagay pou sitwayen an, ok. Paske valè yo la, yo la, yo konte tou, but nou menm nou gen dwa pa mete yo an valè, pa mete yo an pratik, nou pa ankadre yo, men yo la kanmenm. Sèl sa m konnen, mwen kwaze avèk frè m sa, bon, papa m sa, paske l se yon pèsonaj kanmenm. Mwen kwaze ansanm avèk li fè bèl travay sa, alò mwen menm sèl sa m konnen m ka fè, mwen pran imaj la, mwen pataje l ansanm avè nou antanke Ayisyen, epi nou menm n a konnen ki nòt n ap bay misye, konbyen nòt n ap bay misye, kisa misye merite. Ok, kisa misye merite? Alò sa nan men nou, m pa gen pou m opine. Ok, m pa gen pou m opine, nan yon kòmantè nou menm n ap di tout sa nou panse, kòman sa dwe ye, kòman l ta dwe fèt. Ok, alò bon m lese nou, ann viv sa k ap fèt la. Ok, baw. Fò ti ranje kò nou, fò ti bak. Sa n ap gade la, sa se yon travay yon Ayisyen. Konprann? Travay yon Ayisyen ki fè yon gwo bout tonton kontenè. Wè l? Sa se anndan pòt kontenè a. Sa se anndan pòt kontenè a. Fè machin nan nòmalman. Sa n gade la, n ap wè kousen. Sa se travay yon Ayisyen. Ey, li gen limyè menn, li gen limyè? Wi. Pase limyè yo, pase limyè yo. Misye pral pase limyè, machin nan gen limyè, machin nan gen limyè. Wè la, limyè yo pase. Limyè devan yo limen tou? Fè m gade devan an m wè. Fon, fon, fon ti etèn li relimen l pou moun yo ka wè sa w fè a. Wè la limyè yo etèn. Wè la limyè yo pase. Wè l. Gwo kamyon Mack. Se yon Ayisyen ki fè l. Ayisyen n ap gade a, e li menm, e li menm ki fè machin nan. Wè la l ap limen l, li etèn li. Retwovizè nòmalman, yon kontenè, epi l fè yon pakèt e. Moun ki fè machin nan, sa se non l. Sa se non moun ki fè machin nan. Ok. On gwo bout oto kontenè. Se nan zòn Kawfou. E atis la e pa vle byen pale, jèn talan an. Sa se machin kontenè a pote, wè l. Machin kontenè a pote. Jèn atis la pa vle pale. Jèn atis la pa vle pale. Ok. Eni. Si n ap gade la byen, jèn atis la pa vle pale. E, limyè dèyè yo limen tou. Pase limyè dèyè yo. Sa e limyè dèyè kontenè a k fè l pale la, wè l. Limyè dèyè yo, wè l. Ba, wè l, wè l. Sa e limyè dèyè kontenè a k limen. Ou menm ki gon mo ou ka di avèk Ayisyen sa, m pa leta. Sèl sa m ka fè, m ka poste videyo a pou li sou entènèt la. Ou menm ki gon mo ou ka di ansanm avèk Ayisyen sa, e m ap lage nimewo telefòn li. Epi nou menm na tèks li. Ki nimewo telefòn nan? Ban m nimewo telefòn nan. Ban m nimewo telefòn nan. Ayisyen sa nou wè k ap ouvè pòt machin nan. Wè pòt kontenè a l ap ouvè la. Ouvè pòt kontenè a nòmalman. Li fè monflè. Li fè monflè. Li fè tank. Gen mizik tou? Oh, ban m yon kout mizik monchè. Ban m yon kout mizik. Li fè kawotchou nòmalman. E li ki fè tout bagay li nèt nan gade la. Li pa pran anyen, li menm ki fè tout afè l. Li fè machin li met sou kontenè a nòmalman. Bagay nòmal. Pase mizik lan non pou moun yo ka wè mizik lan. Wè la. Sa se mizik. Volan kontenè a nòmalman. Ak bèl mizik k ap woule la. Sa e mizik k ap jwe la. Sa e travay yon Ayisyen. Ay kote pou moun dòmi? Wè la ou gade la, sa e kote misye fè. Ouvè l mwen, ouvè l mwen. Wè la, se kabann anndan. Se kabann. Moun gade. Ay, lè moun yo fatige. Frijidè, gen frijidè anndan. Frijidè pou moun bwè dlo. Yeah, yeah, yeah. Ay, ay. Ok. Ban m nimewo telefòn nan. Ban m nimewo telefòn nan m ka bay li. Mèt kanpe mizik la, hein. Ban m nimewo telefòn nan. Ban m nimewo telefòn nan m ka bay. Papye te ban mwen an te gen ladan l? E li menm? Fè m gade mwen si m wè papye a. Ki papye m ap chache la? Tann mwen. Kèt, m pa kwè m lage papye a non. Genlè l melanje ak kòb. Nimewo a sou telefòn nan? Fò sonje kòman. Ban m nimewo a. Li ka poz wi. M ap koupe l. Li pa bezwen poz. M ap koupe l. Enhen, m ap koupe l. Ou pa bezwen poz li. M ap koupe, m ap koupe rès bout bagay yo. Ban m nimewo telefòn nan. E li menm sa? Ey, ey, ey. Men etwal dyèz mwen ki ka nimewo sa. Etwal 125. Papye a pèdi. Papye a pèdi. Wè l, mizik ap jwe nan machin nan, nòmalman. Wè l men. Sa e travay yon jèn ayisyen. Leta k ap gade nou la yo, m pral lage nimewo misye, n ap gen bezwen l. Ou konprann, n ap gen bezwen misye, se yon jèn ayisyen. Li fè tout bagay nan machin nan nèt, kawotchou, kousen, mizik, limyè, tout limyè yo nan machin yo limen nèt. Ok, m pral lage nimewo a la. 38 04 76 03. 38 04 76 03. Alò, jèn ayisyen sa, lòt bagay. Rele Bèten. Bèten? Bèten. Ki kote w abite? Nan Kòso a? Kòso, wi, dèyè la. Ok, atis la rele, moun ki fè machin sa rele Bèten, epi l abite nan Kòso. Nimewo telefòn nan m lage l la, m panse nou ka kontakte misye. Sa vle di, se yon jèn ayisyen k ap mande pou ankadre l. Ok, pou l ka fè plis travay. Alò mwen menm deja sa m ka fè a m fè l pou li deja, m felisite l pou sa l fè a. Lè w ap gade yon bagay konsa, yon ayisyen fè, se a felisite, ok. M lage nimewo a, nou menm n a konn sa n a di ansanm avè l. Bon, one love, one love, one love. N a kite anba kòmantè a pou nou di kisa jèn ayisyen sa merite. One love.